la Grandans. Jodi a, nou twouve nou nan komin Koray, ki se nan dezyèm seksyon Asye anndan komin Koray. Jan ke n ap konstate l, jan ke n ap gade l, se lekòl nasyonal Asye a. Alò, jan ke n ap gade la, se konsa, se nan eta sa yon lekòl nasyonal leta ye, jan ke n ap konstate l la. Alò, la se kote se klas kindègadenn yo. Bon, èske nou pa ka idantifye klas yo paske jan ke n ap gade la, l vrèman pa an bon eta. E mezanmi, se grav, 21èm syèk sa, yon pakèt minis pase, e gen direktè depatmantal de ledikasyon. M ta renmen mesye, èske nou pa fè yon kout tèt nan lekòl nasyonal sa yo? Nèg ki nan edikasyon yo. Men direksyon lekòl la, men ni. Sa se direksyon lekòl la. Ok, lekòl nasyonal e Asye, ki se dezyèm seksyon komin Koray. Jan ke n ap konstate l, sa se direksyon lekòl la. Ok, lekòl leta, lekòl nasyonal. Men ni, jan ke n ap konstate l. Alò, se yon aktivite ki vin fèt nan lokal la. Epi nou pase fè yon vizit pandan ke nou te sou pakou an. Alò, jan ke n ap konstate, jan ke n ap gade, m ap eseye rantre anndan pou mwen moutre nou kote timoun ap pran pen de lenstriksyon, jan ke yo di l. E, mezanmi, men ni, 21èm syèk, nou rive nan yon nivo konsa kote timoun ap edike, kote yo di y ap fè edikasyon. Pase, m pa rete kwè la, e nan sitiyasyon parèy, kisa timoun nan pral pran kòm pen de lenstriksyon, jan legliz di l ap fè edikasyon anndan peyi a. Jan leta di l ap fè edikasyon anndan peyi a. Men ni, sa se sal de klas yo, mezanmi, jan ke n ap konstate l. Se vrèman, vrèman kritik. Direktè depatmantal edikasyon an, kote nou? Sa nou fè? Pou nan nivo sa, jodi an la, nou nan 2026, e demen si Dye vle, se la timoun yo pral antre pou chita nan sal de klas. Mezanmi, se vrèman, vrèman inakseptab. Jan ke n ap konstate. Se yon lekòl nasyonal mwen di nou wi. Lekòl leta. Ok? Yon lekòl leta. Jan ke n ap gade men ni. Yon lekòl leta. Lekòl nasyonal, dezyèm seksyon, Asye, anndan komin Koray, nan depatman Grandans lan. Men ni. Men ni mezanmi. Nou wè kote leta mete timoun pou y ap edike yo. Men ni. Èske nou ka esplike ki fòm edikasyon sa? Malgre sa ki te fèt sa la, se pa t menm leta ki te fè l, se te yon pwojè n ap fè w viv. Alò yo gen yon bèl tèren. Yo gen yon tèren ki trè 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 gran ki ka konstwi lekòl. Ok. Li gen yon gran gran tèren ki ka fè lekòl la. Jan ke n ap konstate a, sa e lakou a. Se pou sa gen espas pou lekòl la konstwi. Men leta, kòm leta e pa edikasyon l ap fè an Ayiti, se jis e bon, m pa konn kòman m ta esplike sitiyasyon sa. Ki vrèman, vrèman kritik. Lekòl nasyonal Asye nan dezyèm seksyon komin Koray. Jan ke n ap konstate mezanmi. Alò, m panse ke mesaj lan l ap rive jwenn otorite yo, l ap rive jwenn moun ki konsène yo. E m panse ke n ap wè videyo an, ou menm se pataje videyo a nan plis gwoup, se pataje videyo an yon fason pou kapab fè li touche, fè li rive kote l dwe rive an. Fè ministè edikasyon nasyonal wè sa. Nou pa ka an 2026 mezanmi pou n ap fè yon edikasyon se nan nivo sa n ap fè l. Se pa nòmal. M panse ke nou menm ki pral gade videyo a, nou menm k ap gade videyo a, se pataje l, se kòmante l pou n voye yon mesaj pou l kapab viral sou rezo an pou n di non li pa nòmal pou ministè edikasyon ka wè l. Paske yo konnen l la. Yo konnen l la. Yo konnen l la. Se pa nòmal ditou. M panse ke nou menm an swa, nou kapab, se travay pa nou an, nou fè l, nou pote mesaj an ba ou, nou chèche pou nou pote ba ou. Pa bliye nou se Makandal Info, nou se toujou la pou nou fòme ou e enfòme ou. Kite yon abòne pou nou, pou kapab ankouraje travay la, like, kòmante l, pataje l.